Èske par aza ou konn remake ti pitit vwazin nan k ap travay nan yon liv ki gen pou non Paspò? Wi cheri, m te gen pou m pale w de sa wi. Se yon liv daktivite k ap ede timoun yo travay pi byen pandan vakans lan. Ou konnen m toujou al kote yo lòtbò a, m te di fò m pale de sa avè w. Ok. Men si toutfwa nou ta vle fè akizisyon liv sa pou timoun pa nou yo, li p ap parèt two ta piske lekòl pral ouvri? Non cheri, okontrè, l ap pi bon pou timoun nan. Pitit nou ap ka travay 30 minit nan maten, 30 minit nan aprèmidi, epi konsa, lespri yo ap pi dispoze pou lè lekòl la ouvri an oktòb. Cheri m renmen w anpil paske m wè w entelijant. Mèsi cheri. Ou entelijant anpil wi. Ou konnen. Ya, ya, m konprann sa. E, ebyen sa n ap fè? Ou pral achte l pou timoun yo pou mwen? Wi, nou pral achte l, n ap achte l. N ap achte l? Wi. Ok, ebyen, m ba w kòb pou sa? Wi, wi cheri. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Men cheri. Mèsi cheri pou timoun yo. Dakò, pa gen pwoblèm. Paran, ou entèlijan, ou fè yon bon chwa. Men kote w ap jwenn paspò achte pou pitit ou. MV Supermarket, Librairie Exemplaire, Librairie 3S, Librairie des Écoliers, Monde Décor, Index Papeterie.